Hey guys, kòman nou ye? Videyo sa pou ou menm menm, pou ou menm menm k ap gade videyo a, ou menm kliyan m. Kliyan m ki se k ap tann randevou nan men m. Videyo sa menm se pou ou. Ok. Videyo sa m vin pale w de randevou yo, kòman, kisa k fè nou pran tan, ki fè nou poko kapab rive sou ou, ki fè nou poko janm kapab ba w randevou. Anplis ankò, nou vin pale w de randevou familyal ke nou p ap pran randevou familyal ankò. Ok. Premyeman, paske se de bagay sa yo nou vin pale w plis jodi a la. Anplis ankò, w ap kontan wè vizaj sa, paske ou pa t janm konèt li. Nou travay pou ou chak jou, men ou pa t janm konèt kiyès moun k ap travay pou ou a. Nou te toujou kanpe devan, dèyè yon telefòn, ap ekri toutan, pale nan telefòn, ou pa t janm konn kiyès ki te konn travay pou ou a, ou menm kliyan. Ok. E se mwen menm menm ki te konn ap travay pou ou a. Travay pou ou, pran randevou pou ou chak jou, voye moun ou al depoze anbasad, fè moun ou vin Brezil, tout bagay. Ok. E se mwen menm menm. Men, nou pa t janm gen chans tankou pou nou te fè videyo sou rezo sosyo. Nou te konn fè live sou Facebook, men e pa t tout moun ki te rekonèt nou. Ok. Nou vin pale w de randevou yo. Ou te kontinye pasyante, pasyante pou nou. Se sa nou vin di w. Kontinye pasyante. Se koz ki fè yo poko retounen avèk randevou yo ankò, se koz y ap remèt viza, anplis y ap travay sou regwoupman familyal. Regwoupman familyal yo, mezanmi, sa k fè nou di nou p ap pran randevou pou yo ankò. Randevou pou moun ki pa kòmsi, randevou familyal la pou timoun ki pa ko gen laj 18 an, anplis ankò pou madanm k ap antre mesye, mesye k ap antre madanm. Depi m pale nou de familyal, nou gentan konn kisa l ye. Ok. Randevou sa yo, mezanmi, nou p ap antre ladann yo ankò. Sa vle di, men poukisa nou p ap antre ladann yo ankò? Ou kapab fè pwosesis sa pou tèt ou. Sa m panse majorite nan nou konnen l. Ou kapab fè pwosesis la pou tèt ou. Se rezon sa ki fè nou pa pran randevou regwoupman familyal ankò. Ou kapab fè pwosesis sa pou tèt ou san ke nou pa fè anyen pou ou. Sa w ap bezwen? N ap kapab kite link email la pou ou nan deskripsyon videyo a w ap gade a, videyo w ap gade a. N ap kite link deskripsyon e link email la pou ou. Ou kapab klike sou li, ou kapab fè demann ou. Si w pa t konn email la, ou kapab fè demann pa w la sou li pou fè regwoupman familyal pa w la. Nou p ap pran randevou regwoupman familyal ankò. Nou pran randevou sèlman pou imanitè. Kounya. Nou te konn pran wi, men kounya nou p ap pran ankò. Ok, sa nou fè w konnen l. Nou fè w konnen l klè. Yon moun k ap ekri nou, ou pa menm bezwen rive sou nou sou avèk regwoupman familyal ankò. Sa a se klè. Sa a nou mete kwa wouj sou dosye sa. Regwoupman familyal nou pa pran l ankò. Si tout fwa ke randevou, si tout fwa ke ou gen yon moun ki gen laj li ou pa, ki gen laj majè l, ki ka al depoze pou kò l, ki depase 18 an, ki gen 18 an tou, n ap kapab pran randevou pou moun sa yo. Moun sa yo, n ap kapab pran randevou pou yo. Se klè. Randevou ki pa gen akò avèk familyal, nou pran randevou sa yo. Mezanmi, gen anpil moun ki gen dosye nan men nou. N ap mande nou anpil eskiz, anpil eskiz, koz n ap pran pasyans pou nou. Se pa fòt nou. Nou konn sa deja. Nou pa ka di w n ap ba w randevou san ke anbasad la pa bay. Fòk anbasad la bay pou nou ba w. Si anbasad la poko ban nou, nou pa ka ba ou. Sa vle di si w wè nou poko rive sou ou, se pa fòt nou. Se koz anbasad la e li n ap tann lè l ban nou pou nou kapab ba ou. Pran ti pasyans mezanmi jan ke nou te kòmanse a, pran ti pasyans epi n ap rive sou nou. Si ou moun ou fèk parèt sou videyo sa, ou pa t ko an kontak ansanm avè nou, n ap kite nimewo telefòn sa. Ou menm tou kliyan ki te konn ekri nou sou premye nimewo a nou te genyen an, nou pa di w pa ekri nou paske si w pa ko konn lòt nimewo a ou kapab ekri sou li. Men a la minit ke w ekri sou premye nimewo a, n ap ba w nimewo sa pou kontakte nou paske se nimewo sa k nimewo sèvis la. Ok, nimewo sa ou wè ki pase anba ekran la, se avè l w ap kapab jwenn nou. W ap jwenn nou sou premye nimewo a tou, men sa a w ap kapab jwenn nou pi rapid sou li, nimewo sa. Ok, sa m panse nou tout klè sou li, m panse nou tout konprann. Ou menm k ap gade videyo sa tou, pa bliye swiv paj la. A chak fwa nou lage yon bagay sou dosye randevou pou w kapab jwenn li. Swiv paj la, ou menm kliyan yo. Sa vle di m panse se avèk a mwayen de paj sa, paj Facebook, ak paj YouTube sa, ou kapab gen plis kontak ansanm avèk nou. Lè w pa jwenn nou sou WhatsApp, ou kapab jwenn nou sou YouTube la. Ou mèt al anba nenpòt videyo, ou ekri yon kòmantè, w ap di de m bezwen w wi. W ap di de m bezwen w, m bezwen tèl bagay. Si e nimewo WhatsApp la m ap ba w, m ap di w ann al pale sou WhatsApp. Ou konprann? Avèk paj sa, ou kapab rete konekte ansanm avèk nou. Depi yon bagay tonbe, w ap jwenn li tou. Swiv paj la, epi abòne avèk paj la tou pou w kapab jwenn tout sa ke nou lage sou kesyon randevou. E depi gen randevou tou, ou deja konnen m ap vin menm kote a la, m ap vin di w, mezanmi, kliyan yo, randevou yo prè, mezanmi. Pou nou prepare nou, kòmanse prepare nou. Anplis ankò, gen yon lòt pwen nou gen pou nou debat. Ankò, men videyo ap twò long, men n ap fè pwen an sou yon lòt videyo. Nou gen pou nou debat sou kesyon de dosye pyès yo. Pou moun yo regle, e ki pyès y ap bezwen tou pou y al anbasad la. Paske gen anpil moun ki pa konnen l jiska mentnan. Ou konprann? Nou gen pou nou lage videyo sa. Men, videyo sa nou fè jodi a la, se jis pou nou mande kliyan yo yon ti pasyans toujou. Paske anyen poko ka reyalize jiska mentnan. N ap mande nou pasyante. Dosye nou an yo la, yo lan men nou. Yo pa gen okenn pwoblèm. Se sèlman rete branche. Nou tout ap vwayaje. Ok kliyan. E se videyo sa m te pote pou nou mezanmi. Rete konekte avèk paj la. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.